Salut, bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap koute nou, sa depan de kote w ap gade nou, sa depan de kote w ye, ou nan telefòn ou, ou nan computer, ou nan televizyon, ou nan tout sa w ye, w ap gade videyo reaction sou paj pa m. So, si w retounen ankò, e paske w renmen travay k ap fèt la, e ou apresye l, e ou kontinye sipòte nou, e ou vle sipòte nou, epi w ap kontinye fè l, epi ou konnen toujou menm bagay yo, w ap fè yon ti like, w ap fè yon ti share, w ap fè yon ti abòne, epi w ap fè yon ti kòmantè, epi pou di nou sa w renmen, sa w pa renmen, epi n ap kontinye fè travay la menm jan an, epi mennen yon zanmi w, yon fanmi w, fè yo vin gade, epi n ap amize nou ansanm. Ok, jodi a nou vini avèk yon lòt reyaksyon. So, ou ka wè m te mare nan kòmansman videyo a paske m fenk kòmanse l epi m ap gade kòman pou m apwoche sou nou. M pa vle apwoche sou nou twò vyolamman, vyolans. Ya, m pa vle apwoche sou nou konsa epi m pa vle apwoche sou nou tou twò kalm, like pou m chita tankou yon moun ki pa konn sa l ap di oubyen yon moun k ap reflechi, yon moun ke yon granmoun k ap dòmi. M te vle apwoche nou avèk yon ti chalè, m pa t vle ban nou twòp chalè pou m pa boule nou, e m pa t vle twò frèt tou pou nou pa santi fredi. So, ti chalè sa a, m swete li ajoute yon ti bagay nan vi nou. Granm maten sa a, nou konnen kòman peyi a ye, anpil bagay, ensekirite, tout bagay sa yo, sa k ap sakaje nou. So, m vle tout bagay nòmal, ok, lè w ap gade nou pou relax, pou fè w ti ri, pou fè w ti amize w, epi pou nou kontan, epi pataje, epi share, abòne. So, jodi a nou vini avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò. Sa pral fè dezyèm Kanis. M te fè yon lòt videyo Kanis avèk Boukman e Vèvè Lokal. Mizik sa, san m pa konnen m fin fè reyaksyon epi m ap chanje non an pou m mete non mizik lan pou m al moute l sou YouTube epi m delete li, man. Kèt, sa te yon gwo pwoblèm, ban m tèt fè mal, m ap chèche l, m pa ka jwenn li. Men m t ap gade sou YouTube, yo montre m kòman pou m recover l. So, m ap gade pou m wè, al pèdi tan download yon software pou m ka jwenn mizik lan oubyen refè l ankò kiyès k ap pi bon. So, m poko konnen, men m ap fè sa ki se atè Kanis. Epi, n ap reyaji sou li ansanm ansanm, epi pou nou gade si w renmen l, ou konnen, si w pa renmen l, ou konnen. Mwen nan kòmansman li di Ayiti, m pa konnen si e Ayiti li ye non, but si e Ayiti, m pa mache anpil Ayiti, m pa konn anpil kote Ayiti, se yon trè trè bèl kote, men pye bwa li moutre nan kòmansman yo pa sanble pye bwa Ayiti, sa yo pye bwa kote ki gen ivè, kote nèj ap tonbe, m pa konnen, petèt si se Ayiti, trè bèl bagay, Ayiti gen trè trè bèl kote, m konnen Ayiti gen bèl kote, but si se Ayiti videyo a fèt, felisitasyon. Epi w ka wè kòmansman videyo a k ap yon trè trè bèl videyo. Yeah, yeah. Martians. Lè bouda fache kote l chita. Azò. So, gon bagay m te renmen nan Kanis, lè Kanis te fenk ap kòmanse, li te toujou pran beat li yo, li fè yon melanj avèk, ou ka di rasin nan ansanm avè l, li moutre w li fè yon bagay lokal. Tout beat Kanis yo, lè l te fenk ap kòmanse, kounye a, e bagay lokal li t ap fè. Men kounye a, kòm li ap atake yon lòt makèt, l ap fè bagay la nan yon lòt makèt, pou yon lòt makèt, so, e entènasyonal, m kwè l ap atake makèt fransè a kounye a, oubyen Bèljik la, oubyen Swèd la, m pa konnen si e sa fè li fè bagay yo diferaman, but avan avan, se te bagay lokal nèt, ou wè rasin nan nan mizik li, ou wè tanbou a, ou wè tout enstriman rasin yo, epi w ap wè sou rap li tou, li toujou pale w de vèvè, de bagay Ayiti, de bagay rasin, bagay e kiltirèl, bagay lokal lokal. Pa vin pale m de nivo gangstè w. Dayè pa viv nan site w. W ap pale de sa w posede. W a ta di kòb se li k zonbifye w. Fè konsi pye w pa janm atè. Men w bwate lè pikan. M renmen sa de atis. Ou sonje premye mizik Kanis kote li t ap pale de kòman bagay malè nèt, tout sa l fè bagay malè nèt ki lòt 200 dola, kounye a li ap di w, pa vin pale w de. Yeah, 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 kamera m te mouri, kamera a t ap bay pwoblèm, m pa konn sa k pase l, li te annik rete, li mouri. So, nou p ap kanpe videyo a, n ap kontinye li, nou te byen lwen. So, n ap kontinye, n ap mete tou de videyo yo ansanm pou nou fè konpilasyon an pou li ka sòti nòmal. So, n ap fini la, n ap kontinye avèk Kanis atè. Pike w, oh se pitit gran nèg ki gen kòb ki ta mele m ak idantite w. Si se pouvwa k ap mennen w dead, elèv ka mennen yon mèt. Yo te mèt gen foli frekan, ret kwè m frekan w p ap mennen w on mèt. Bitch atè w yo sezi, kanpe devan m la ou fout lèd. Si yo renmen lè m post bikini m pa responsab si devan yo rèd. Shit, tout sou blòf. So, Kanis ap di afè l la, l ap lage sou beat la la, l ap lage sou beat la. So, l di w elèv ka mennen yon mèt, sa vle di lè elèv la vin pi fò pase mèt la. So, m pa konnen a nan moman sa yo a kiyès Kanis t ap beef, sou kiyès li t ap choute oubyen an jeneral, li jis t ap chante pou l montre nivo, m pa di gangster l non, nivo hardcore li, li t ap montre nivo l nan rap la, li t ap montre plas li, li t ap pran plas li pou l montre w ke li menm li la, li ka fè sa. Epi li gon bagay li di la, m pa trè byen tande l, si m gade. Genlè se sèl mwen menm. Toutan devan yo rèd, shit, tout sou blòf. Sezi, kanpe devan m la ou fout lèd. Si yo renmen lè m post bikini m pa responsab si devan yo rèd, shit, tout sou blòf. Yeah, gade di si yo renmen lè m post bikini, m pa responsab si devan yo rèd. So, l ap pale avèk tout moun la, l ap pale avèk tout moun, wi, tout moun ki renmen lè l post sou bikini. M pa gen Kanis sou Instagram nan, genlè fò m al gade. But, m pa konn wè Kanis on bikini. So, petèt m pral eseye gade pou m wè sou Instagram, ay. Sou blòf, genlè se sèl mwen menm. Tout tonbe, poutan m still anlè. Genlè m gen zèl mwen menm. Bann ti malfini, n ap mal fini, n ap pran poul sou tout sa m ap fè. Pa fè m trase w tankou yon vèvè, fò w disparèt tankou se vapè. Depi w konnen w soti pou w ban m pwoblèm, atè. Fè fèzè pale mal, p ap pè fout ou atè. Yeah, beat la vrèman, vrèman hard, epi Kanis fè afè l sou beat la. Men ou konnen nan dènye videyo a kote m te di Kanis pa janm danse, Kanis really pa vle danse sou beat la. M pa konnen si e danse l pa konn danse oubyen si e danse l pa vle danse oubyen si l jis rete yon rapè, yon rapè tankou Diams, yon rapè tankou ki lòt rapè, female rapè m konnen ankò ki pa danse, Lil Kim. Li vle rete yon rapè ki pa danse oubyen yon rapè ki jis rap, ki jis ba w bars san li pa nan bagay kòman tankou lòt rapè yo ap fè a, ki ka di w montre ke yo ka danse avèk sexy stuff and stuff like that. Kanis genlè pa nan bagay sa yo. Si w vin kanpe sou wout mwen, m ap lage w atè. Mennaj mwen fè jalouzi, mwen lage l atè. Atè o, lage, lage l atè o. Atè o, lage, lage l atè o. Atè o, atè o, atè o, lage, lage l atè o. Ret tann mwen. Kilè w panse mwen m t ap ret tann ou? Kilè w panse mwen m sanble on fanm ki ta pral ret tann ou kite madanm ou? Atè ou sezi m lage w, atè konsa mwen jete w. Tout lè w te panse w t anlè, w ap fè djòlè, kounya m antere w. Depi w atè ret kwè m w atè nèt. W anba on nèg, w anba l nèt. Si w ap fè lèd, fè lèd, fè bèbèl, sèl kote w ap wè m se sou entènèt. Langèt, lè m rap, m santi sa w pran. Nan bif nou pèdi twòp tan. Si w chèf ou pa ranje kò w, pèp la p ap pè pou fout ou atè. Tout sou blòf, tout sou blòf, genlè se sèl mwen menm. Tout tonbe, poutan m still anlè, genlè m gen. So, l ap byen pase, trè trè byen pase sou beat la. So, trè trè bèl beat, epi Kanis ap byen depoze. So, pa gen anyen pou breakdown, paske tout bagay yo easy, ou konprann tout sa l ap di yo. So, tout sou blòf, tout sou blòf, genlè se sèl mwen menm. So, li pale de èske w ta pral rete tann ou kite madanm ou, sa l ap pale avèk mesye marye ki genlè ap file l yo, ou konnen. So, nan rap ou di tout bagay, so tout moun sou blòf, tout moun vle beef li, li pa pran tan, li pa pèdi tan nan beef okenn moun. So, Kanis ap just pale an jeneral de tout bagay ki ap pase nan mouvman. Gen zèl mwen menm, bann ti malfini, n ap mal fini, n ap pran poul sou tout sa m ap fè. Pa fè m trase w tankou yon vèvè, fò w disparèt tankou se vapè. Depi w konnen w soti pou w ban m pwoblèm, atè. Fè fèzè pale mal, p ap pè fout ou atè. Si w vin kanpe sou wout mwen, m ap lage w atè. Mennaj mwen fè jalouzi, mwen lage l atè. Atè o, lage, lage l atè o. Atè o, lage, lage l atè o. Atè o, atè o, atè o, lage, lage l atè o. Pa jwe lago. So, sa se on kanaval li lage nan fen an, so. Ann fin tande l, Kanestip trè byen pase sou beat atè sa. Ok, ok, m swete w te renmen l, se te Kanis atè, menm si kamera t ap ban nou pwoblèm, li te kanpe nan kòmansman, epi nou te refè l, nou kontinye l, so nou pa refè l non, nou kontinye l, so la w ap jwenn tou de videyo sa yo ansanm, k ap gon, ap gon ti koupi nan mitan, so pa enkyete w, tou de ap kole ansanm, si w enjoy li, w ap abòne, epi w ap kite yon ti like, epi w ap kòmante, epi w ap sonnen ti klòch la, pou w ka toujou konnen lè nou la, lè nou lage yon videyo. Kanis atè, so trè trè bèl videyo, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo, so mèsi paske w t ap gade.